Sa k ap fèt zanmi m yo, kòman nou ye? Nou kontan rejwenn nou ankò pou yon lòt videyo. Nan videyo pou jodi a, nou pral montre w fason ou kapab fè kòb sou SoundCloud. Se yon nouvo metòd pandan ane 2020 an la. Donk nou tout konnen deja SoundCloud se yon platfòm streaming ke li ye, sa vle di kote ou ka pibliye kontni audio, tande kantite mizik ou vle, jan ou vle e lè ou vle. Se youn nan platfòm tou ki pi popilè kote anpil atis, DJ, pwodiktè stoke e pibliye audio ak mizik yo. San konte anpil moun k ap fè podcast pibliye podcast yo sou li tou. Donk si w se yon mizisyen, yon animatè, yon DJ, yon moun ki konn fè podcast, mwen ankouraje w itilize platfòm sa a pou stoke kontni w yo. Donk SoundCloud li ofri plizyè plan. Tankou li ofri moun plan bazik, SoundCloud bazik, donk avèk li li ba w posiblite pou kapab mete kantite audio limite sou platfòm nan oudimwens sou pwofil pa w. Alòske gen lòt plan ki peyan, kote ke si w bezwen itilize plis fonksyonalite sou platfòm nan, tankou monetize audio mizik ou, oudimwens gen aksè avèk plan ilimite, kote ke w ka stoke kantite ilimite audio oubyen mizik ke w vle, ebyen plan sa yo, yo peyan, w ap bezwen peye pou sa. Men nan mwa avril 2020 an la, ebyen SoundCloud li ofri posiblite pou moun ka sipòte yon atis, yon animatè, yon pwodiktè audio finansyèman pa rapò avèk mank aktivite festivite mizikal ki pa genyen nan moman an akoz pandemi kovid 19 la ki fè anpil atis yo pa ka pèfòme, anpil pwogram pa fèt e anpil studio tou yo oblije fèmen. Donk nan sousi pou ede atis sa yo, moun k ap pwodui kontni audio yo, enben li mete posiblite pou kapab ajoute yon bouton link sou pwofil ou, yon fason pou moun ki ta renmen sipòte w finansyèman kapab fè sa. Pa egzanp, yon moun ki ta renmen sipòte yon atis, tankou l ta renmen ba ou yon donasyon, li ta renmen fè w yon donasyon, ou ta renmen fè leve de fon, bouton link sa ka ede w. Si w gen moun ki enskri kòm membership sou yon seri de platfòm ke w genyen, ebyen bouton link sa li aksesib sou SoundCloud. Si w bezwen fè crowdfunding tou oubyen achte pwodui, oubyen pou moun achte pwodui nan men w dirèkteman pou yo peye w, menm jan yo t ap peye w kòb dirèkteman, ebyen bouton link sa li pèmèt ou kapab fè sa. Donk pou nou kapab eseye e wè kòman nou kapab pwosede pou nou fè sa. Ok, pou nou aktive bouton link lan, kisa n ap bezwen fè? N ap gen pou klike sou imaj avèk foto pwofil ou. W ap klike sou pwofil. E lè w rive sou pwofil, w ap desann anba. W ap wè kote ki make edit. Lè w klike sou edit, li ba ou sa. Sa se detay sou pwofil mwen. Sa se link ke mwen itilize pou lyen Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Men, se link sa ki enpòtan. Ou wè kisa li di? Add support link. Sa vle di yon bouton lyen pou sipòte ou finansyèman. Yon bouton link ke l mete kote ke yon moun ka klike si li vle finansye w, ebyen l kapab fè sa. Ebyen, ann gade pou nou wè, n ap klike sou li. Lè w klike sou li, ann gade pou nou wè, li ba w posiblite ka itilize link sa atravè PayPal, Cash App, Venmo, Bandcamp, Shopify, Kickstarter, Patreon, GoFundMe. Donk sa vle di, se yon link ke ou pral mete, si w gen yon link PayPal, ebyen, ou ta renmen yon moun sipòte w, ebyen ou kapab fè sa. Ou kapab mete link kont PayPal ou la, ou kapab mete link Cash App ou, link Shopify ou si ou gen yon pwodui. ebyen ou ta renmen vann li, si w gen yon pwodui sou Shopify ke w ap vann, ebyen ou ta renmen yon moun kontakte w dirèkteman pou peye w, e si w ta vle yon moun patwone w tou, ebyen ou kapab fè sa. Si w ap fè leve de fon, ou kapab mete link sa a sou pwofil SoundCloud ou. Donk, mwen menm m ap itilize link PayPal mwen. Ok. Pa egzanp, mwen mete link PayPal mwen, kote ke si yon moun li ta vle sipòte m pa PayPal, ebyen li kapab fè sa nan bouton link ke m pral mete la. Donk, imedyatman mwen fin mete bouton link lan, ebyen m ap klike sou Save Change. E vwala. Si nou gade la kounye a, n ap gade, li bay detay sou poukisa li mete link sa a la dispozisyon tout moun. Ebyen, bouton link sa a, li di si yon moun ta vle sipòte Tech2preneur, ebyen depi l klike sou li, ann klike sou li, li pral kondwi w dirèkteman sou kont PayPal mwen, kote ke moun nan li menm li ka bay yon ti kòb avèk kont PayPal mwen. Ok? Donk vwala, se nouvo metòd ke yon moun kapab itilize pou kapab fè kòb sou SoundCloud. Nou konnen anpil atis kounye a la, malgre yo pa ka pèfòme fizikman, ebyen yo fè sa an liy. Gen anpil atis, yo pa pèfòme fizikman nan klèb, nan lèzespas ki ka reyini anpil moun. Kounye a yo itilize nouvo metòd pou yo pèfòme, kote ke yo fè pèfòmans yo live. Sa vle di, yo fè yo an liy, kote yon moun, yon fanatik, ebyen, l kapab swiv pèfòmans gwoup sa. Ebyen, li kapab itilize yon link konsa, si yon moun ta vle sipòte gwoup la, oubyen si yon moun ta vle sipòte atis la, li kapab fè sa. Donk, vwala, tout moun, se konsa nou kapab itilize SoundCloud avèk nouvo metòd sa a pou nou kapab swa monetize yon mizik ke nou genyen, ou dimwens pou nou fè kòb sou SoundCloud. Donk se nouvo metòd kounye a la nou kapab fè kòb avèk SoundCloud. Si yon fanatik kapab sipòte nou, ebyen li ka itilize link sa a pou li fè sa, e konsa nou kapab fè kòb pandan moman konfinman an. Nou di tout moun ki deja abòne avèk chanèl la mèsi anpil. E si ou poko abòne avèk chanèl la, ebyen n ap ankouraje w pou fè sa depi kounye a, yon fason pou pa rate okenn nouvo videyo ke nou lage. E pa bliye tou, kontinye pataje, pataje videyo nou yo, epi kite yon kòmantè si ou ta genyen yon kesyon, oubyen ou bezwen yon èd kèlkonk.